Plis m ap grandi, m fini pa konprann ke pi gwo regrè yon moun ka gen nan vi l, se pa pou yon aksyon l te poze, se pa pou yon pawòl li te di, men se pito pou sa l pa t fè avèk sa l pa t di. Anpil fwa, akoz de perèz, nou kite yon bann opòtinite pase. Opòtinite pou w te etidye yon bagay ke w te toujou reve etidye, pou w kòmanse yon biznis ou te toujou anvi kòmanse, pou w ta leve fè egzèsis chak maten, pou w ka amelyore sante w, opòtinite pou w te pale avèk yon moun ke w te toujou vle pale avè l, opòtinite pou w ta di yon moun ke w renmen l. Men, akoz de perèz, anpil fwa nou kite opòtinite sa yo pase. Pi devan, ou pral konprann ke pi gwo regrè w se pa akoz echèk ou te pran, men se pito akoz de echèk ou te pè pran, akoz de echèk ou t ap evite pran. Pou sa m ap di w pa pè riske. Si w echwe w a aprann, si w reyisi w a eri. Di m nan kòmantè yo.